Men m pa sonje nan sa ke m. Jodi a lè m leve, ki te ka midi yo konsa. M te prepare m, paske m te gen kèk kote pou m te ale. M te gen pou m t al lendi an, m pa t ale, akoz de eklips, m t ap tann eklips la. Anyway, m prepare, m fè ti kò m byen bèl, m soti. Premye kote m te pase, se te labank, m te mande enfòmasyon, m jwenn enfòmasyon, e m fè tout sa m te gen pou m te fè. Apre sa, m te deplase, m t ale nan post office la pou m te fè yon bagay. Lè m rive, yo ede m fè sa m te gen pou m fè a. Apre sa, m te pase nan Chick-fil-A paske m potko manje. Epi, m tounen lakay m. Lè m rive, m te gen yon order Walmart ki t ap tann mwen. M te mete tout bagay nan plas a yo. M te anvi fè yon ti manje, wi. But, lide m te di m pa fè manje a. So, m pa te fè manje a. Apre sa, m te pran mari m nan airport. Epi, nou te manje pizza. Jounen an te byen pase.